Nan kontèks ou di w nan deba avèk yon nèg la, m pa renmen l. Ann di yon frè pito. Ok, wi, avèk yon frè. Men se jis pou m di misye konsa ke sèvi Bondye se yon desizyon ak yon volonte pou moun nan genyen. E se kòmsi ke si m ka di sa, se jis se paske m se chyen ki te kite, ki te fin vomi yon bagay, alò sa m tounen vin retounen vin bwè l ankò. Sa ou ka fè m konprann avèk sa misye di a? Bon, se Bib la k di l nan 2 Pyè 2 vèsè 22, sa l di w la. Li nan 2 Pyè chapit 2 vèsè 22. Efektivman, fò w gen desizyon pou w sèvi Bondye. Men tout desizyon w genyen pou w sèvi Bondye a, se mete w nan dispozisyon, mete w nan kondisyon, mete w nan pozisyon pou Bondye jwenn ou. M ap redi sa m di an pou moun ki kwè yo pa ka fè levanjil. Tout desizyon pou m sèvi Bondye a, mwen mete m nan dispozisyon, mete m nan pozisyon, mete m nan kondisyon pou Bondye jwenn mwen. Depi w wè Bondye fin jwenn mwen an, kounye a se Bondye ki pral fè m vle e li ki pral fè m kapab. Filipyen 2 vèsè, vèsè m di 14, 15, 16 la, kont mete m nan vèsè 13 la, notamman le verset 13, c'est Dieu qui produit en vous le vouloir et le faire. Men pou Bondye pwodui nan nou le vouloir et le faire la, la volonté, la capacité de servir Dieu a, fò Bondye jwenn nou. Ki bò l ap jwenn nou? Dans la prière, dans le jeûne, la méditation, la lecture de la parole de Dieu, la consécration, la sanctification. Se la Dye pral jwenn mwen. Se sa m rele mete m nan dispozisyon, mete m nan kondisyon, mete m nan pozisyon pou Bondye jwenn mwen an. M pa ka plenyen m pa gen fòs sèvi Bondye, tout lajounen m sou sit ap gad pònografi, tout lajounen m nan gad fim sou YouTube, se mizik payen vire tounen, etc. Fò m kote Lespri Bondye ka jwenn mwen pou l pwodui an mwen le vouloir et le faire sa Philippiens 2 verset 13 ap pale a, fò m dispoze. Le plus souvent le problème que nous avons, se pa ke nou pa ka fè levanjil, se ke nou pa dispoze pou Lespri de Dye jwenn nou. Se pa ke nou pa ka fè levanjil, nou pa mete n nan kondisyon, nan pozisyon pou Bondye jwenn nou, pou l fè nou gras. Sa gras pou n fè levanjil wi. Mwen m toujou di sa etidyan m yo, pou w pote twòk, pou w pote chay levanjil la, se twòkèt gras Bondye pou w genyen. Se pa sou bra tèt ou chay la prale, se sou gras la l prale. Se gras la k ap fè w fè levanjil, e gras la se gras li ye, laten gratia, grèk charisma. Depi n di gras, nou di favè imerite. Bondye pa gade èske w bon, èske w pa bon pou l fè w gras. Dye pa gade èske w sesi, èske w sela. Okontrè, gras la menm vle di nou pa bon. Se paske nou pa bon k fè Bondye ap fè nou gras. Favè imerite, se yon bagay m pa merite. Toutotan m te merite gras la, m pa t ap jwenn gras la. Se paske m pa merite gras la menm. E sa m poko konprann nan legliz, youn ap pale lòt mal, youn ap choute sou lòt, youn ap taye dosye met sou do lòt. Se kòmsi moun k ap fè sa l bon li menm. Toutotan m bon an, m pa bezwen gras Bondye. Se bon m pa bon menm ki fè m bezwen gras Bondye. E gras Bondye pral fè m bon kounye a. Gras Bondye pral pwodui nan mwen volonte ak kapasite pou m fè levanjil. Pwoblèm nan jodi a sèvitè, kit nou pran les choses légitimes, kisa n rele choz lejitim nan? Pa egzanp le travail, pa egzanp lekòl, pa egzanp linivèsite, pa egzanp ekoute les activités sportives, les activités récréatives, ce sont des choses légitimes. Lè nou di choz ilejitim kounye a la, Peche, tout sa Bondye pa dakò, kit nou pran choz lejitim yo, choz ilejitim yo, yo anpeche nou gen tan, yo anpeche nou dispoze nou, mete nou nan pozisyon ak kondisyon pou Bondye jwenn nou. Dayè n ap fè yon levanjil dimanch maten, dimanch maten nan konkou rad n ale, nan konkou bani n ale, nan konkou lajan n ale, nan konkou limenna n ale, nan konkou gran gason, gran fanm n ale, nan konkou bèl moun n ale, bèl soulye, bèl kikit, bèl kravat, bèl vès, bèl wòb, bèl kòsay, bèl jip. N ap fè, ekoute, mentnan kounye a la nou pa nan pozisyon, Dye pa ka jwenn nou pou l fè nou gras.